sa gen rès pa bòy yo m lage. M blowe. Fè kòb la. Yes, yes, yes. Mesye, mesye, mesye. Nou pa gen dirijan tchoul, restavèk. Nou pa wè delege, nou pa wè majistra. Nou konnen gen majistra Lima Demetrius. Kòm majistra Dayabonn, li gen kay li Lafrela, li gen kay li Dayabonn. Men n ap di l, leve, rele omològ li, majistra Riberon, pou aranje sitiyasyon ayisyen yo. N ap resevwa refijye yo. N ap resevwa konpatriyòt nou yo ke y ap rapatriye nan peyi a. Sepandan, modòd ki te bay pou moun pa vwayaje, moun pa antre al vann ni achte, l ap respekte. Kenn Ayisyen p ap travèse, sèlman Ayisyen k ap n ap resevwa yo, se sa ki lòt bò a. M ap di majistra yo pran responsablite yo. Paske sa k ap pase lòt bò a, se diyite nou tout k ap pase nan kaka. Si Ariel Henry vann nou pou kapòt yo kòm restavèk tchoul, nou menm pèp ayisyen an, nou s on gran pèp. Nou te batay, nou te fè batay de Vètyè. 18 novanm ki sot pase la, jodi a bay sa 3 jou. Raple nou, 18 novanm 1803, nou te fè gwo batay. Nou te kraze lame Napoléon an pou nou te pran endepandans nou. Jodi a, si nou gen dirijan tchoul, restavèk, ki vann diyite peyi a, se pa tout pèp ayisyen ki dakò bagay sa. N ap raple a lemonn antye ke oligak nan entènasyonal la, peyi enperyalis yo ki mete Ayiti nan sa ke li avèk move dirijan yo, gade sa k ap pase jodi an. Se lis 51 dirijan ki nan dwòg, k ap finanse gang yo mete deyò. Sa vle di moun sa yo, blan te konn ap itilize yo tankou se kotèks, tankou se papye ijyenik, jodi a yo pa bezwen yo, y ap likide yo. Nou menm pèp ayisyen an nou di ke nou se yon pèp ki gen diyite, nou se yon pèp ki te make listwa e la Repiblik Dominikèn, fòk yo pa sanwont ni engra anvè Ayiti. Yo pran plizyè endepandans. Donk, Ayiti te ede yo batay pou yo te gen endepandans yo. Se nou ki fè istwa pou yo. Se nou Ayiti ki ekri istwa pou yo. Sa fè nou jodi an, se paske Luis Abinader kòm entènasyonalis pa kapab delivre machandiz li te pwomèt bay pèp dominiken nan kanpay pou l ap pran dosye Ayiti a kòm echapatwa. Malerezman, misye al nan ONU. Luis Abinader al nan ONU, gen foli pou l dirije lil. Fè kèlè? Kilè Ayiti t ap pran sa? Ayisyen nou pa jwe. Nou pa jwe. Nou pa jwe ak pèsonn. Nou te make listwa deja. Si an plen 21èm syèk, 2022, Luis Abinader panse ke li kapab vin maltrete nou, imilye nou, travèse fwontyè a vin fè dezòd sa a, n ap di l se raseta. E n ap mande, n ap voye yon gwo kout ayibobo a tout lòt òganizasyon an Repiblik Dominikèn ki pa antre nan lojik sa tou. Paske sa k ap pase pa tout pèp ayisyen k la, e dominiken k ladan l. Nou rekonèt sa. N ap di yo rete solidè avèk pèp ayisyen an. An nou pa kite siwo libanè, iltranasyonalis k ap vann zile a pou enterè pèsonèl yo, k ap likide, ebyen, de pèp yo. N ap raple ke akò ke Luis Abinader sot pran la, yon dekrè nan dat 11 novanm 2022 a, ki se dekrè 666-22, ebyen dekrè sa se yon dekrè rasis, se yon dekrè ki mete lavi an peril tout nwa k ap frekante la Repiblik Dominikèn kòm touris. Luis Abinader pa panse sa. E lè n konnen li si dominikanis sa ke l ye a, sektè touris lan se yon sektè ki enpòtan pou yo. Ayisyen yo nan sektè touris la tou. Ayisyen yo travay. Tout lòt nasyon travay. Jodi an, yo bliye sa, yo ap imilye nou. Yo bliye sa, y ap. Rezistans! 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 Ok. Rezistans! Pase on jan pa devan, ni agoch ni adwat. Avanse, pase devan. An nou fè prèv de sajès lan. Tout nèg ki devan pa kite, ni nèg ka goch ni nèg ka dwat la. Tout nèg, ou wè Wanament, di w sa m renmen Wanament lan, depi s on kote mobil sa parèt, yo di e pa DJ Pirat, a ba sa pase, a sa pa ka bloke. Se mwen k pale avè nou, pwoteje an, ni nèg ka goch, ni nèg ka dwat, fon ti avanse devan silteplè. Fè prèv de sajès, yo pral chèche konpatriyòt nou. Bay fò yo deyò. Mèsi tout moun. An nou fè prèv de sajès lan. Donk, moun yo pèp la sa li se pa nou pa resevwa, nou pa oblije kite se yon diskisyon k ap. Bon. Sèl Mario. Sèl Mario ki pase bò. Sèl Mario. Sèl Mario. Kot Dòl? Ok, fèmen, fèmen. Nou fini, nou gon lis la. N ap pran non moun ki legal, ki ilegal, ki ilegal. Wè kòman ap resevwa, se te konsa ke yo te ye. Malonèt yo ye nèg. Wè kòman yo kontan y ap resevwa. Yo pa konsa. Bon, m pa renmen, paske e pa tout ki konsa. Non, e pa tout, non, e pa tout. E pa tout. Daprè ou, moun ki nan konstriksyon yo. Yo, Ayisyen konstwi lòt bò a. Vrèman, yo gen lòt enjenyè. Maris pa soti. A vit, sa moun yo vle vini a vit, silvouplè. Mesye, pa gen yon moun depi maten nan depòtasyon ki fèt menm nan fwontyè a menm. Sa poko egziste. Nèg ki di w moun ap mouri sou fwontyè a la, pa gen yon moun menm. Sèlman gen anpil moun ki soti Sendomeng k ap antre lakay yo. Men depòtasyon yo pa fèt. Gade, Mario. Non, yo ka pase, yo ka pase. Yo ka pase. Yo ka sòti. Yo ka sòti. Yo ka pase, yo ka pase. Imigrasyon, imigrasyon pa, Mario, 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 imigrasyon pa travay la. Enben, kounye a la, moun ki vin soti Sendomeng yo, n ap ba yo pase, n ap fè yo pase, epi n ap fè dosye. Se vòlè, vòlè, vòlè. Veye m nan lari. Pase veye m nan lari, veye m. Tout moun ki kanpe la yo se sèl bagay y ap tann, y ap veye. Veye konpatriyòt yo y ap depòte an, mete yo deyò. Se sèl sa moun yo ap tann. Yo pa gen anyen y ap tann ankò. Li pa t konprann, li pa t konprann li ap vini. Si nou sòti avèk moun yo. Gerald. Gerald. E silvouplè, n ap mansyone ke moun sa yo se pa moun ke yo depòte, se moun ki soti. Donk, poko gen moun ki depòte, ki rive nan chan. Fò nou pale ba yo klè. Sa yo pa moun depòte. Gen moun ki te dòmi la, ki pa gen kopo tèt, ki bagay. Mwen ta tounen dèyè kou yo pap ba moun ak machandiz yo, moun ki gen machandiz yo antre pou ka pran chans la. Nou pa wè l, li pa nan gwoup dèyè a. Soti mesye. Paske lè w anndan ou mèt gen paspò, viza ou tcheke ou pa epanye. Yo yo pa bezwen konn bagay konsa. Tcheke tout machandiz ou. Se nòmal ke fye a. Ebyen se sa, bon preparasyon. Èske gen mache? Èske gen mache? Bon preparasyon. Bon lajan tonbe. E mache a pou fè mennen. Paske yo fout abize nou twòp. Maltrete, ap fout maltrete Ayisyen, kounye a mache ap fout. Sa pran bon valè moun k ap soti. 3 mwa ap tounen. Nèg la di sou 3 mwa l ap tounen. Hey, Junior! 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 Misye di sou 3 mwa l ap tounen. Misye di sou 3 mwa l ap tounen. Moun sa yo se moun k ale volontè wi, pa bwat ki pran yo non. Non, moun sa yo volontè. Gade, n ap tou pran timoun sa, nou pa pote, nou pa ba granmè li ankò non. Ebyen, desann ake manmi an cheri. Desann avè l pou al ake l. Sa e, si se pa Jean Claude sa e Johnson. Sa pa Dominiken. Li pa ka rive la, se pou Repiblik. Li ka rive tout la, kote nou ye a. Li pa ka rive la. All mundo no quiere lo. Silvouplè, silvouplè, ou chwazi vini volontèman oubyen yo voye w tounen? Ou chwazi vini volontèman oubyen yo voye w tounen, silvouplè, patwon? Mwen menm non. M gen, lè m bezwen achte pou m pwodui lakay mwen, m ay achte. Se sa, e sa m ay fè. Ok, donk si m byen konprann, sa ki nan bokit yo la se angrè? Angrè yo ye. Angrè yo ye. Sa yo se poul oubyen kòk? Tout tan nou tande kòk la, tout tan nou tande kòk la, depi yo tiye jenn poul. Poul li ye. Mal poul. Tout tan nou tande grenn kòk la, depi yo tire grenn poul, poul li ye. Fò nou deplase tou. Tèt mwen nou peye. Oh, mwen, Junior, mwen misye. Mwen misye. Ou konn wè li lwe? Azèk. Ou poko prale? Mwen regrèt m pa vin ak gwo po a. Lè ki ta mete gwo po a atè mwen m tou pase m la. Mesye, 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 si di nou bè ale, kite l ale. Kite l ale, kite l ale, kite moun yo ale. Deplase. Kite l ale, monchè. Kite moun yo ale. Se pa sa, monchè. E te nan ki, e pa nan la pran. M di w senp bagay, si pa bay kite l ale. E sa m di w, si pa bay kite l ale. Kisa n vle m fè, pa pa vle pran an. Kite l pran an. E kòlèg la pale. E kòlèg la pale. Sa k di w sa? Isi a byen. M pa sa kay non. Mal mache. Mal mache. Son bon ti jèn gason kanpe la k ap fè. Toujou gon koulwa imanitè pou timoun pou nou fè. Mwen gon moto m yo kenbe la. Pou granmesi, m pa janm di yo kanpe mwen gon loto, gon loto la, m janm di mwen kenbe. Kisa gen nèg?